Si w se Sajitè oubyen nenpòt siy ke w ta ye a, videyo sa a se pou ou. Men, jis avan nou ale nan videyo a, kite m di w yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Ou se tout sa ke mwen pa vle pèdi. Ou se tout sa mwen pa vle pèdi. Se poutèt sa, m ap mande w pou abòne avèk paj la on fason pou n kapab toujou rete konekte, pou n ka pale tout lè nou vle. Si w se Sajitè, mesaj sa se pou ou. Sa pou konnen jodi a menm, ou pa fèt pou rete bloke. Ou fèt pou avanse, dekouvri epi grandi. Gen de moman, ou santi bagay yo pap mache pou ou. Ou santi tout pòt bloke. Men verite a se ou jis bezwen chanje direksyon. Pa sispann mache jiskaske ou jwenn yon pòt de sòti. Kèk bagay enpòtan m ap mande w. Kwè nan tèt ou. Paske si w pa premye moun ki kwè nan tèt ou, pa gen moun k ap kwè nan tèt ou pou ou. Pa pè eseye nouvo bagay. Epi kite tout sa k pa enpòtan yo dèyè, avanse. Sa k pase yo pase, ou pa ka chanje anyen nan sa k pase yo, men ou ka chanje fiti. Ou ka travay pou vin moun ou swete ye a, pou vin nan nivo ou swete ye a, paske ou gen kapasite pou grandi. Rezon k fè m di w sa yo senp, se paske m konnen w gen yon fòs espesyal. Ou gen kapasite pou rekòmanse e ou ka leve a chak fwa w fin tonbe. Ou gen espwa menm lè bagay yo difisil. Epi, ou fèt pou ale pi lwen pase menm kote ou te espere a. Sa vle di, ou gen kapasite pou depase limit ou te bay tèt ou a. Jodi a, ou gen misyon pou pa rete menm kote a. Ou gen misyon pou sispann make pa an plas. Paske lavi w ap chanje, se lè ou deside avanse san pè, san krent. Ou se Sajitè? Ekri nan espas kòmantè a pou di nou èske w pare pou vanse. E ou menm ki pa Sajitè, di nou nan espas kòmantè a èske ou rekonèt fòs ou. Se videyo sa m te pote pou nou. M ap tann nou nan espas kòmantè a, ann al fon ti deba, ann al pale ansanm.